Salut, bonjour et bienvenue sur AIS Magazine Haïti. Se toujou frè paw, patnè paw, Primi Alex. Jodi a ki pral pale w de yon aplikasyon ki rele Flux oubyen Bleu Mode. Ok? Rezon ki fè nou vin avèk videyo sa pou ou, se paske lasyans prevwa nan 25 an ankò, pifò moun k ap itilize òdinatè avèk smartphone san linèt yo pral myòp. Myòp la kisa li ye? Ou pral wè flou, ou pral kòmanse pa ka gade limyè, je w pral fè dlo chak lè w gade ekran telefòn. Kisa k fè sa? Rezon k fè sa se paske nou itilize telefòn yo mal. Ok? Nou pa t sipoze pase plis ke 5 èdtan devan ekran. Poutan depi l jou n ap gade ekran telefòn nou, li gen yon limyè ble ladan l ki pa fèt pou zye moun. Ok? Nou ta sipoze gen yon linèt pou ke li rejte reflè limyè a fè sou zye nou. Men nou pa gen linèt. Ase al achte yon linèt isit, se konbyen mil yo pral mande nou alòske ki pa nan bidjè nou. Ok? Sa ke mwen menm prevwa fè pou nou, se pote aplikasyon sa pou montre nou kòman pou nou itilize telefòn yo, sitou lèswa avan nou dòmi. M konnen byen ke nou gade videyo anpil lèswa, n ap mete l sou mòd sa. Ok, pou ka fè sa, nou pral montre kòman pou fè sa nan yon ti tan. N ap pran yon kout poz, n ap tounen. Ok, nou retounen. E ou menm zanmi k ap gade videyo sa, pa bliye pou abòne avèk chanèl AIS Magazine Haïti an, pou n kapab pote plis videyo pou ou. Ann bouje. Ou prale sou Play Store. Ou prale sou Google Play Store. Men li. Ok, w ap chèche bout sa. W ap make Flux for Android. Ok, y ap ba ou yo, w ap peze ok. Sa yo bay anvan se li menm ki Flux la. Si telefòn ou an root deja, ou kapab itilize l. Si telefòn ou an root, ok? Root la se yon aplikasyon yo met sou li, yo avanse l. Mwen menm m pa renmen root telefòn paske li renmen bay telefòn nan lòt pwoblèm. Brèf, ann pati sou sa, e pa de sa m vin pale, ann bouje. Ok? Meni ki se Blue Light Filter. Ok? Ou kapab pran sa. Ou kapab pran sa tou. Ok? Tout sa yo se son de aplikasyon, men de preferans, ban m pran sa. Li enpòtan pou n itilize aplikasyon sa yo pou n pwoteje zye nou kont reflè ble ke telefòn nan ap reflete sou zye nou ki p ap bon pou nou nan 10 an, nan 15 an ankò, lè n kòmanse antre nan laj ki pral fè nou wè flou, ki pral pèmèt nou pa ka gade limyè, ki pral pèmèt ke nou pa ka mache pou kont nou. Ok? Li enpòtan pou nou enstale sa sou telefòn nou. Nou pa dwe renmen telefòn nan ke zye nou. W ap fè open. Ok, l ap mande w pou ok. Ok, w ap fè next. Next ankò. Next ankò. Next. Next. Ok, l al mande w pou ke w gen yon bèl eksperyans, w ap di ok. Gade. Li mande w pou bay pèmisyon. Li mande pèmisyon, w ap fè grant. Ok, w ap fè grant. La, l ap mande w pou otorize l. Ban m fokis pou nou, ok, la, l ap mande w pou otorize l, ok, ou otorize l, la pou sa w mèt tounen al sou aplikasyon an. Ok, apati de la, w ka pran premye sa, la, li sou mòd sa, lè w sou mòd mawon, ou kapab modifye l nan ti plim nan, ok, ou ka moute entansite a, ou ka moute, ou ka chanje koulè a tou, ou ka fè l vin ble, ou ka fè l vin jòn. Ok, ou ka diminye koulè a, sa entansite a. Ok. Ou ka diminye entansite a, konsa. Ok. Tout telefòn nan nèt vin menm jan. W ap wè menm lè w ta sou Messenger, ta sou nenpòt bagay, li p ap fè gwo gwo efè sou zye nou mezanmi. Pwoteje zye nou kont telefòn sinon nan 10 an, nan 15 an ankò se nou menm ki pral peye sa ok. Kèlkeswa aplikasyon ke m ta ouvè nan moman la, nou p ap wè l konsa. Byen ke mwen menm WhatsApp mwen deja sou dark mode, li sou mòd de nwi deja, men n ap wè li pa gen gwo efè nou wè. Telefòn mwen pa gen gwo efè. Poutan, si m ta dezaktive sa yo, n ap wè li ap moute. Ok, videyo sa men espesyalman pou nou menm abòne mwen yo e tout moun ki pral abòne avèk chanèl sa, pou m te montre nou kòman pou nou pwoteje zye nou kont telefòn. E aplikasyon Flux la li disponib pou laptop, ou menm ki ap sèvi avèk laptop ou anpil, ki pase plis ke 10 zè devan òdinatè, ou sipoze enstale sa sou òdinatè w, amwenske w ta gen linèt. M ap di w yon gran mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa, ou te sou chanèl AS Magazine Haïti. Se te frè pa w, patnè pa w, Premye Alex. A la pwochèn pou yon lòt videyo.